Jodi a la, m pral ba w 3 bagay medam yo plis renmen fè nan moman lè yo nan relasyon avè yo. Jodi a la, m pral ba w 3 bagay blòdè yo plis renmen fè nan moman lè yo nan relasyon avè yo. Pran sa fè l viral ban mwen, tanpri ann ale. Medam yo gen yon mòd nan moman, depi w pa gen tan pou ba yo lanmou, yo kanpe tòf, yo pap ba w lanmou tou. Blòdè yo gen yon mòd nan moman, yo wè medam yo pa gen tan pou yo ba yo lanmou, blòdè yo kanpe tòf tou yo pa ba yo lanmou. Lè yo wè sa, yo gen yon mòd yo eksite, men kisa yo di blòdè a. Mwen menm, m pa renmen flate gason non. Number 2, yo gen yon mòd lè w renmen avè yo, yo mèt te konnen ou konnen yo vole pi wo ke Spider-Man wi, yo still toujou ap pran pòz bon moun. Number 2, yo gen yon mòd lè blòdè a renmen avè yo, yo pran pòz ti sen yo, konnen yo pa konnen blòdè yo konnen yo vole pi wo ke Spider-Man. Blòdè yo still fè yo konnen se ti sen yo ye. Blòdè yo fè eksprè, yo mande yo foto nude, yo gentan konnen koko yo pèdi lafwa, tankou figi prezidan Jojo. Kèt manman w! Konsa l ye. Blòdè a ekri yo, li di yo sa, men kisa yo reponn. M pa renmen fè bagay sa yo non. Si se pou sa, m pa bezwen gen mennaj. Number 3, yo gen yon mòd, lè w mande yo soti oubyen ou mande pou yo vin wè w, yo toujou di manman yo pa vle yo soti oubyen yo pa konn soti. Number 3, yo gen yon mòd, lè w wè blòdè a mande yo soti oubyen l mande yo vin wè l, yo toujou di blòdè a manman yo pa vle yo soti. Men, depi e madivin parèy yo, men kisa yo di. Besti ann soti! Oh besti, soti al ki kote? Ah nou pral fè yon mache bebe, pi wo a la n ap rive. Talè tann mwen pitit. Manman m ap vini m al kou di besti. Epi boum ou tande y al nan fote krèk. Wouch, yo gen besti. Dakò, byen fèt. Besti foure pye nan tchaka. Wouch, Blòdè ap fè nou kite madivin. Bann salopri.